Sa ka fèt, sa ka fèt, sa ka fèt, fanatik Easy Promo la, so nou tounen back pou yon nouvo enfòmasyon, nouvo buzz, nouvo news, tout bagay nèt k ap pase nan HMI la. So, jodi a nou pral pale w de 2 moun. So, gen yon nou konnen ki se Fatima Altieri, byen koni sou non de Fatima, avèk Samy Beat. Samy Beat ki se yon jèn pwodiktè ki patisipe nan divès hit, tankou Nou pa ka ansanm, se Samy Beat ki fè l, ok. E sou album Trouble Boy la, Samy Beat pwodui majorite track ki sou album Fatima a tou. E jodi a nou pral pale w de yon ti mezantant moun sa yo gen youn nan mizik, sou youn nan mizik ki sou album Fatima a e ki gen video a ki fèk sòti la ki se Padone m. N ap tounen kounya, swiv piblisite sa epi ret branche ansanm avèk Easy Promo. N ap fè yon ti brèf rapèl ke Samy Beat se yon jèn pwodiktè ki travay sou divès albòm pou divès atis tou. Li travay notamman avèk Trouble Boy paske se li notamman ki te prezante nou li. Epi tou ou gen Fatima la ke Samy Beat pwodui pou li. E an menm tan tou avèk lòt ke nou pa konnen. E Samy Beat se yon jèn beatmaker ki pouse beat li sou YouTube pou vann, li pwopoze beat. Se yon jèn grafis tou, ke nou ka di konsa, li fè diferan beat, tout kalite beat. Men antant Samy Beat la, m ka di ke l kòmanse an depi de albòm Trouble Boy la, paske Samy Beat te pwodui mizik Nou pa ka ansanm nan konplètman e ke ki te fè yon siksè total e tout moun te ka wè sa. E si n ap byen gade, n ka wè ke mizik Padone m nan se swit mizik ke Nou pa ka ansanm nan ki vin sou albòm Fatima a ki rele Enspirasyon ki te sòti ane pase. Wi, men prensipal enfòmasyon an se pa de Samy Beat li ye dirèkteman. Enfòmasyon an se on koze de beat, on koze de royalties, on koze de dwa dotè sou beat Padone m nan ke Samy Beat te gen deal avèk e Fatima. Kisa l ye? Se ke Fatima ta sanble retire tag Samy Beat sou beat la e ke li ajoute on vyolon ansanm avè l sou nan video l fèk sòti a. E Samy Beat pa kontan. Paske kontra a pa t siyen pou yo retire tag Samy Beat pou kòmanse. E an menm tan tou, ou pa ka fè yon remix san multitrack yo selon sa Samy Beat afime sou kont Instagram ni. Kounya, Samy Beat te pran le swen pou l te fè de pòs kote l t ap kase met nan men Fatima oubyen tou ba l eksplikasyon sou sa l fè a dirèkteman paske Fatima te se yon remix ke li fè e ke Samy Beat di nòmalman se pa yon remix ke li fè. So, ann li ansanm, ansanm avè m, gade yo, pran tan w, pran san w pou w wè kiyès ki gen rezon, kiyès ki antò.